Ok, non pa m se Océane. M vin pataje yon ti video avè w, yon ti panse. 5 disiplin w ap bezwen pou w reyisi nan vi a. E pou w reyisi nan vi a, w ap bezwen ke retire jalouzi nan kè w. Sa se premye kondisyon. Jalouzi nan kè w, aprann renmen de siksè yon lòt. Ok, san ipokrizi. Pafwa ke jalouzi a konn ap manifeste nan kè w, but anyway, kouri dèyè l, ou konprann? Si w kapab lage li san de Jezi dèyè l, lage l, paske jalouzi pa yon bon bagay. Ok? E, ok, dezyèm bagay pou w reyisi nan vi an se disiplin. Bay tèt ou disiplin. Ok? Gen yon plan e konn kisa w ap fè avèk vi w tou. Sa trè enpòtan. So, ou gen dwa leve jodi an la, ou konprann, ou di ou pral fè tèl bagay, tèl bagay. Men konn kisa w ap fè, konn ki bò w ap mete pye w. Ok? Paske lè w bay tèt ou disiplin, menm si sa pran tan, men m panse ke w ap reyalize yon bagay. Twazyèm bagay, twazyèm bagay w ap bezwen pasyans tou. San pasyans ou pa kapab reyalize sa w bezwen an. Men pasyante, pasyans, se menm jan an tou disiplin nan, yo mache ansanm. Lè w gen pasyans, lè w gen pasyans nan sa w ap fè, e lè w gen pasyans tou, jan w di ou pa kapab jwenn yon pen kotidyen, oubyen w ap chèche yon travay kèlkonk ou kapab jwenn, men lè w gen pasyans, ou pèsevere, m panse ke w ap rive. Ok, pasyans se bagay ou ta dwe manifeste lakay ou, ok? E paske kòm yon devwa, kòm yon devwa, e pa bliye sa, disiplin ak pasyans, sa yo mache ansanm bro, ok? E disiplin avèk pasyans, sa yo mache ansanm. Pa bliye ke pou n aplike lòd sa yo ansanm. Twazyèm bagay pou nou reyisi, twazyèm bagay pou reyisi nan vi an, se aprann pataje, ou konprann? Yes. Lè w gen yon bagay, pa wè pou tèt ou senpleman, men aprann pataje, fè jès, paske lè w pataje, lè w bay, ou ouvri pòt, ok? Menm si ke ou ta toujou pataje, anyen pa janm mache, men toujou kwè ke jou paw la gen pou rive, e m kwè ke lè l rive, rive an doub. E a chak fwa ke ou pataje tou, e a chak fwa ke ou pataje tou, ou mete plis speed nan jou pa w gen pou rive. Ou jwenn plis favè tou. Ou gen dwa pa jwenn li jodi, men yon lè ou pa t espere ke sa ap vini an favè w, paske ou chwazi pataje. Ok, so li bon pou pataje. So, bagay la pa di ke pou jere lòt moun non, pou kite tèt pa w, ok? E men avan tou jere tèt pa w, aprann pataje, ok? Men pa wè tèt pa w sèlman. Ok, e sante a se pi gwo bagay. W ap mande ke pou jere sante w. E ki se katriyèm bagay ke m pral di, ki se katriyèm bagay ke m ap di, ki se lasante vrèman, just jere sante w, paske san sante, ou pa kapab travay, ou pa kapab reyalize lòt bagay yo. Gen moun ki konn gen lajan vrèman, ki fèt nan yon fanmi rich ou pa, yo kite pil byen men yo pa kapab jwi l tou, tout sa ladan l. E konsa tou gen moun tou ki konn, gen moun tou ki konn e fin travay tout vi yo, men elas yo pèdi sante yo. E rekonpans, yo pa kapab jwi de sante yo. Enben, se poutèt sa l enpòtan pou nou fè ti spò, kouri, ou konprann? Fè spò, kouri, epi jere sante nou, ou konprann? Konn kisa n ap manje, eksetera. Dayèt la li enpòtan pou vi nou paske si nou pa fè l, se nou k ap wè l. Ok? Jere lasante nou e demen nou p ap regrèt. Rete motive. Senkyèm bagay, se lanmou. Ok, lanmou. Pa pou di lanmou Jezi Kris sèlman non. Men lè pou di lanmou, ou vle di tout bagay. E aprann bay lanmou, aprann pataje ni ak lòt, respè ni ak lòt. Men pa janm bese tèt ba devan lòt moun. Ok? Peace. Respekte tout moun.